anpil pawòl pou m ta di avè w la. W ap rann mwen sèvis, anvan san m monte jan pi abè, w ap soti anndan. Tande frè m? Silvouplè. Rann mwen sèvis, rann mwen sèvis, rann mwen sèvis. Rann mwen sèvis. Non, m ap ba w chans la, m pa konnen, men rann mwen sèvis, silvouplè. Rann mwen sèvis. Fè sa papa. Fè sa, fè sa papa, fè sa papa. Non, m pa nan pa nan pòt. Rann mwen sèvis, rann mwen sèvis. Cheri pa m, rann mwen sèvis, rann mwen sèvis. Mete kò deyò anndan, paske anndan la, se mwen mèt. Amen, ban mwen chans, ban mwen chans, se blòdè w ye. Rann mwen sèvis, mete w deyò. Mete w deyò anndan. Mete w deyò anndan kay papa m te fè a. Mete w deyò anndan kay. Piga m piga m wè w kanpe la ankò. Piga m wè w kanpe la ankò. Paske mwen pa nan san règ. Bon chans. Oh, Pa retounen la ankò. Rann mwen sèvis. Tounen. Ale, ale, ale lakay ou, ale lakay ou. Piga w antre anndan. Piga w antre. Ou wè fanm nan mete m deyò lakay ou, cheri. Mèsi, mèsi. Mwen renmen w anpil, baby. Mwen renmen w anpil, cheri. Ok, cheri. N ap pale. Ok, manman, baby. I love you, baby. Lè l vin avèk madanm ni an, m ap mete l deyò. Bondye papa, e papa yo mouri, tèt mwen pati nan kay la, se pou degaje yo pou wè sa a fè pou nou, lekòl timoun yo pou yo peye, Jezi ede m non. Tèt mwen pa la papa. Bonswa manman. Bonswa pitit mwen. Bon. Kòman w ye menm? Ou konnen, m degaje m la m fè ti manje pou nou, ou konnen, se manje m ka fè. Manman, m gon bagay pou m di w, e pa m parèt anndan epi m wè se nèg gwo cheve, rasta, zanno, anndan salon lakay la. Sou vye mèb yo p ap achte a. Mezanmi, enben, kounya la pitit mwen, se ou k konnen bagay sa, ou konnen mwen de. E m ap pale, m ap pale avè patnè a, m ap, epi. Pitit fi w la m wè li moute anwo m wi. Wa wè la. Mete mete lòd nan dezòd pase. M ap pale la yo tou lè de moute anwo m. Kounya se koz depi papa nou mouri tèt mwen pati granmoun koumanse pran m se nou menm wi tou de nou menm ki gason anndan kay la e ti sè nou ye. Mwen pandan m ap di w sa m pa konn ekri kòm sè. Non fò pa done. Se a dlo ki sou kont mwen anndan la m pa konn ekri kòm sè. Lekòl li se pou l fè rasta a peye l. Tout bagay li se pou l fè rasta. Mwen m pa konn ekri kòm sè paske ou konnen mwen m pa gen anpil pawòl. Ki moun ki chèf kay la? Nan men ki moun yo kite kay la? Se ou menm ki. Enben poukisa mwen si m pale pawòl pa m nan pa ka bon? Non fò pawòl pa w la bon. Paske m ap jere bagay sa yo, m ap ede nou pase bagay sa yo pa ka fèt konsa. Paske depi papa nou mouri se nan men l li te remèt nou kay la. Antoulèka fò nou ka jere kay la kòmsadwa. Lòt pitit ou a, lòt pitit gason w lan, M wè son sèl koze l gen avè rasta a, se li menm ki mete ansanm pou l ranje bay afè koze wa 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 nan. Ou tande? Se li menm ki mete ansanm pou l ranje koze wa wa nan. Mwen m pa konn afè yo. Tè ap separe, se ak dlo m konnen. Tout sa k ap fèt ak dlo m konnen. M pa konn pitit sa, mwen m pa konnen ki kòmsè. Non, mwen m pa konnen, mwen m pa konnen. M pa konnen. M ap mete yo chita pou nou fè yon reyinyon ansanm avè nou pitit mwen. Nou pa ka. Mwen pito pale avè yo, men mwen m gentan konnen, m pa konnen kòmsè. Paske jan m wè y ap fonksyone nan. Se ti sè w li ye, se ti sè w li ye. Mwen menm, wi, yo tou lè de parèt pou yo moute anwo m anndan kay papa m nan. M ap pale avè yo, m ap pale avè yo, paske se ou menm gran frè. Se ou menm gran frè, se ou menm yo te remèt kay la. Antoulèka fò nou pale nan bagay yo pou nou konn sa n ap fè. Pito pale avè yo, apre sa mwen menm, apre m ap soti m ap ba yo kay. Pitit mwen pa fè tout bagay sa yo. Apre sa m ap soti m ap ba yo kay. Ti manje m ap fè pou nou la, nou ti manje a pota bon, an nou pa fè gwo. Degaje w man, degaje w. Ok pitit mwen. Degaje w. M ap vini, m ap vini. Sa bagay sa ye Jezi. Mezanmi m pa konn sa pou m fè mezanmi. Frankily ki konnen, antoulèka se li k gason, li k konn sa l ap fè pou nou mezanmi. E li yo te remèt kay la. Sa m pral fè la? M pral di yo fè yon reyinyon avè yo pou m chita yo pa paske m pèdi papa yo deja m pa ta vle pèdi yo ankò non seyè. Se sèm fon ti chita. Ou te fè sa ankò. Bon, sèm te pale w. Lè se konsa, pa t okipe l. Ti nèg sa pou te di ke ras Rasta ki jan w rele la m te di w non. Ou konnen isit se jalouzi ye konsa, ou konnen jalou anpil. E jalouzi y ap fè. Epi avèk mennaj li yo m toujou. M pèdi tout, ki tout m pèdi? Ah, ou pa pèdi? Ah, mwen konnen. M te di w non, m te di w non, se pou te koute m, ou pa te koute m. Koute w, e ou menm kò yo ki bon? Han? Mwen pa di kò yo ki bon non. Li ba, y ap fè jalouzi la, li konn vin avèk mennaj li yo la. Wi, li menm li pi gran. Li pi gran konnen. Ah, ben ok. Bon, mwen menm m ap prepare pou li. M ap prepare pou lè l vin avèk yon fanm la. M ap prepare pou li. Jan l fè m wont la, konsa m ap fè yon tou. Pran pòz jalouzi. Ou pa t okipe m, bon, m pa konn anyen de ou menm nan bagay sa yo. Bon, kounye a, wè kounye a. Bon, vire kounye a, wè. Tout bagay se pou mwen ye kounye a. Sa wè, wè, m pral gen pi bèl rad ke ou. Ou achte rad pou mwen, byen bèl rad. Kounye a m pral pi bèl ke ou. Woy, rasta m nan kache. Ou fè jeni rasta sa, wi, pa menm gen lajan. Woy, pa gen lajan. Sa. Frè a ki gen lajan. M pa konnen sa pral ye. Pou filme nou konnen menn se patnè m ou ye menn nou zanmi e nou tout ap frè menn. Ti grenn sa m vle jere menn se wè de ti grenn sa patnè. Bon ti grenn ou apa. M vle jere sa patnè. Bon ti grenn ou bat ou bat pou pran nimewo menn. Non m gen nimewo deja, m gen nimewo deja. Oh, l ap bon wap paske ou gen nan men w. An pasan menn, frè w la fè yon bagay m pa renmen menn e jan frè w la jere bagay yo m pa renmen non, non, se malelve misye ye. Misye konsa li ye bro. Se konsa li ye. M ap chache yon fason pou m pale avè l. Fò w ede m ba l konsèy pou m wè si l a chanje. Pa gen pwoblèm patnè. Lè n ap jere sa. Ba l konsèy paske yon bèl bagay paske sè m lan mennen patnè a vin la. Andedan men. E pa sa w bay malelve sa menm. Bon, e lè misye menm ap jere lòt medam yo nan lari l ap fè yon sètèn de bagay menn epi w wè l ap aji konsa pou sè a menn. Se sa l fè deyò a, se sa l fè la. Sa va tou kòm misye sòti, men misye gen pou l antre, n ap balanse la avan m sòti pou mwen si m te ka fè ti konsèy. Se te menm sèlman misye ka fè kont avè w, m mete kwè si m lage l ap pran ti respè pou mwen, jis n ap pran ti konsèy pou misye, men antre nou de pou mwen si misye ka chanje menm. Dakò, fò ede m pale ansanm avèk li. Pa gen pwoblèm. Konnen gran frè m li ye, bon. Fò m tande l, men avè si w antanke zanmi, si w pale avè l pou mwen, li ka plis kwè nan ou menm, paske w konprann. Pa gen pwoblèm, patnè. Yo, pa m pale w non, frè m. Sa k pase? Bon, patnè vin la menm. Se konsa w aji avè l. Non, m pa gen anpil pawòl pou m di avè w non. E, an premye pozisyon, m t al chache papye tè a papa m te achte a, ou konnen yo pa t ko bay bon papye a. Bondye konn fè m jwenn li depi maten m nan lari la. Èske w t al chanje bèt anba? Chanje bèt? Ou wè m avè zanmi m la, ou pale m de chanje bèt. Mesye, m al chache papye tè anba a, e ou menm ou jwenn mwayen posib w ap mache nan lari a, ou pa al chanje bèt yo anba. Ou konnen m te lakay la zanmi m pa ka kite pou kòl lakay la la pou m al nan. Ebyen m ka konprann ou ka pran zanmi an e pa lwen l ye. Ou ka pran zanmi an tann ou pon an epi ou just ou janbe w al chanje bèt yo. M ap fè sa pita, lè m ap fè sa pita. Ou pa konn si yo pa pou ou, ou pa konn si yo pa gen pwoblèm. Non, m ap fè, m ap fè sa pita. Kisa w gen pou di m? Pa gen anpil tan devan m la non. Atake w. E wè, wè. Wadner vin avèk mennaj li la. Ah non. Depi w wè se de bagay konsa w ap pale m, m pa ka tande bagay sa yo la. M pa ka tande bagay sa yo. Patnè men fò w. Fò m chita, m chita, m bezwen m chita. Ou bezwen m? Chita. Chwazi ki dosye. Ou konnen misye se zanmi m. Menm ke lè m pi abitye avè l, se zanmi m tou men. Chwazi ki dosye w ap tcheke avè m paske mwen menm m poko menm rive la. Depi maten m nan lari la. M ap regle bagay pou yo e yonn pa respekte m anndan. Pou yo m ap regle an. Ou konnen respè a se yonn pou lòt li ye. Menm timoun m poko genyen. Pou yo m ap travay, se pou yo m ap fè tout bagay. Tout bagay papa m kite. Yo yonn pa respekte m. Ann kite sa de kote men. Pa di m antre nan konvèsasyon nou non. Ou konprann? E menm jan konsèy la nou te ka pote l mwen tou. E so, m pa renmen, ou konnen sa w fè m pa renmen l menn. Paske ou konnen si moun nan e ti sè w li ye menn. Jan ou fè l pase wont patnè. Men se on sèl ti sè m gen. Wadniz. Wadniz. Non, non, on sèl ti sè m gen. Sa w ye frè? Menm ke lè ou pa t ap renmen l. Li te ti sè m. Menm ke lè ou pa t ap renmen patnè a pou li. Patnè a se pou l ba l bon jan. Pou ba l bon jan. An aprè, ale patnè a, ou gen dwa rele l, ou konnen sè m. Ou konnen nou se ti sè m mwen menm, m renmen w, tout sa m gen se pou ou, men ou konnen sa w fè a m pa renmen l. Lè sa l pral di w pou ki lè sa ou sipoze pot konsèy pou li men se pa jan w fè l la menm. An palan de sa, misye gen pou mwen wi. Men m gentan konnen paske ou konnen m gen zanmi, m gen baz. Misye gen, misye ap chwazi kraze m. Misye vle kraze m. Se pa moun pou sa frè. Se pa moun pou sa. Jan de moun ou panse misye ye pa sa non. Li pa sa. Jan de moun ou panse li ye pa sa. Non, ou gen rezon paske ou menm avè l se menm pati nou fè. Depi maten men kilè l ye. Li pral fè 2 zè apremidi, ou poko janm wè kote vye bèt yo k ap ban nou lavi a ye. E mwen m nan lari m ap kontwole bagay. Antoulèka men kòmsi nou nan lari nou rasta wi. M jis, m wè fò m te ka di sa men ou konprann. Pa pran sa pou mal non paske ou konnen. Non, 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 m pa gen okenn pwoblèm. E blòdè a blòdè nou ye men. M pa gen okenn pwoblèm. Sa pwofil, m lage cha ye men. Ou jete ou pa? Sa fè w menm. Al chanje bèt yo men. Èske manman te gentan ba w manje la? Gentan manje men. Non, ok, pa gen pwoblèm frè m. Ok. One love. Yeah. Degaje w al chanje bèt yo paske m tande n ap pale m de sè, de sè, mwen se yon sèl sè m gen anndan, lòt sè a m pa konnen. Ap fè sa, e sè w ye kouman w ke frè m, fòk ou kapab konprann li. Wè, m ap antre anndan la. Ban m di w sa, kòm m wè ou menm avè misye se yon sèl la nou ye, se yon sèl pati nou fè. Ou wè tè yo k anba, ou wè tout atè a nan isi a yo pa travay. M ap kontwole afè negòs mwen. Misye m ap fè charite tande. Ok, pa gen pwoblèm. Misye m ap fè charite. Misye panse menm jan avèk papa m. Misye p ap chanje non. Misye gen pou li pase menm jan avèk papa m. M konnen misye ta gade pran egzanp sou papa m pou jan li wè papa m mal pase. Li ta chanje. Se menm konpòtman papa m li gen, menm tanperaman. Waw! Elas! Sa misye fè m nan menn wè. Dan lari a misye fè m sa menn. M ta fè misye fè, m ta frape misye wi menn. Men malerezman m pa mache a zam, m te mache a zam menn. M te wè sa m te ka fè a misye. Misye se yon nèg ki frekan ye. Yon fi m renmen anpil menn. Misye vin fè m bagay konsa. Lè yon fi nèg renmen yon fi menn. Pou fè l bagay konsa. Li ka tiye kenenpòt moun pou fi sa wi menn. Petèt lè misye, kòm misye pa t janm pa jwenn. Se yon nèg mòn li ye menn. M te mache a zam, m ta rive men. Kòm lòt ti frè a pa la, lòt ti frè a gen tèt pase, misye pa la avè m. Bay. Men m pa kapab mache a zam mwen lè m ap tounen la menm menn pou sa misye fè a. Fò m jwenn a misye kantmenm menn. Misye son fo jay menn. Jan m pa rete mesye nan baz mwen menn. Jan m ki ak sou men, kòm m renmen fi a menn. M gen m trazi m poutèt lòt frè a son bon bagay li ye, li pa la avè m e lòt zanmi li nan tou son bon ti patnè, li pa la. Poutèt misye, lòt zanmi nan son nèg ki gen evasyon li ye. Mwen ka byen pale a misye tou. Bagay sa yo ka pot konsèy pou misye, men pou frè misye a son bagay li ye menn. Men m ap li imajine, Wadney son fi m renmen anpil, e son fi m bay vi m pou li, fò m atann si m ay tire frè, si m ay nan tire a goumen a misye la, m ka pèdi fi a, e ka plis bagay. Ban m reflechi menn. Paske m pa nèg, m pa nèg lavil, m pa nèg andeyò. Ah men m ka tire misye wa pa. Poze men, poze men, m ap pran nèg sa. M tiye men. Misye fè m fache la, papa.